la ciencia. Pa janm pale non. Sak fè menm? A wi sa menm, tout bagay ok? Kòman tout bagay ye? Ah, m poze m nan menm. Sa fè lontan nou pa janm pale. Nou pa pale vre non menm, sak gen menm? Ah, m poze m menm. Sa menm, nou pa janm rele non menm, nou pa gen kontwòl misye. E vre menm, pa janm gen kontwòl misye menm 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 non menm. Anben yo, gen lè misye ap regle afè serye l menm, bagay yo pa dwe konsa non menm zanmi. E vre menm, men si m te gen kontak misye, m ta pi bon pou nou menm. Ebyen nou poste nan blòk la pou nou wè si misye ap vini la menm. Nou fouti poze nou la vre. Ann bloke nou. Yo, yo menn, sak cho menm, nou pa janm wè menm, nou pa janm pale non menn. Akoz ou konn bagay lekòl mafya. Yo, ou pa dwe ap fè bagay yo konsa non menn. Nou konn se kolèg nou ye. Sa menm nan bagay lekòl la, nan kisa ou pi fò la menm? M pap ba w manti, m pi fò nan matematik la yo menm. Mwen m pa ba w manti, nan chimi an m fò. M pap ba w manti menn, nan biyoloji a m fò wi menn. E vre? Wi menn. Yo menm, c'est quoi la chimie? La chimie, la chimie est la science qui étudie le pays de la chimie. Ah, biyoloji menn. Patat, bannann, pwa, pwa kongo, e mayi, pitimi, m fò nan tout. E konsa nou di nou fò a? Wi menn. Deja monchè, e ou menm? M pral sou ou. E pa nan matematik ou di ou pi fò, pa vre? Wi. Ok. Si w gen 5 pè tenis, apre sa, ou met 4 pè tenis sou li, konbyen li bay? L ap fè 9. Sa k fè l bay 9? Paske l fèk achte, monchè. Ça fait longtemps. Yo. Voilà. Il a un rire extraordinaire, hein.